Frè ak sè nou yo, se yon privilèj ankò yn fwa pou nou salye w pou yon lòt seri emisyon konesans sou pawòl Bondye nan presye non Sovè n ak Senyè n Jezikri. Nou kontan, nou di Bondye mèsi pou opòtinite li ba nou, li ofri a nou menm, pou nou yon pòtpawòl pou li menm, pou nou anbasadè, yon anvwaye, yon apot pou li menm, yon pwofèt, e pou nou anonse bòn nouvèl Wayòm nan a sila yo ki dwe tande l avan pa gen tan ankò, avan pòt lach la fèmen, avan pòt sali an fèmen, avan pòt nòs la fèmen. Enben, se moman an pou nou pataje la parole de Dieu ansanm avè w. E nou espere Bondye kontinye gade w nan gras li, ak mizèrikòd li, konpasyon l, jiskaske l va retounen e li va pran pèp li ansanm avè l, pou nou al viv avè l nan yon bonè ki p ap janm fini. Nan moman sa a, n ap mande Bondye pou l gide nou nan odyo sa a, nan videyo sa a ke nou ap prezante w, yon fason pou ou kapab reyèlman beni, pou w kapab satisfè, rasazye de nouriti Bondye. Men, sa nou vle fè sèlman nan videyo sa a, nan emisyon sa a, nou just vle fè yon rapèl, yon rekapitilasyon pou ou menm, yon rezime de anpil pawòl ke nou te pale nan videyo avan yo. Asavwa Abraram, ki se yon tip de Dye menm, ki ap bay lafwa a sila yo ki predestine o sali dèzavan la fondasyon di mond. Pa bliye nou te pale de Abraram sòti nan Ur an Kalde, ki se yon figi di mond, la kote Bondye fè l kite a laj de 75 an. Li pran wout la avèk lafwa Bondye ba li, li kontinye wout la ansanm avèk fanmi li jiskaske l rive Kanaan. Li te kite latè de Karan a 75 an. Pwobableman nan anviwon laj sa yo, a 76 an, Abraram rive nan tè de Kanaan. Bondye fè Abraram konnen l ap fè l kado tè sa a ansanm avèk tout posterite li. Pa bliye nou te di w tè a se yon figi de Jezikri li menm menm, ki se wayòm nan y ap bay pitit Bondye yo, ebyen, ki jwenn padon pou peche yo. Nou wè Abraram lè l te gen 86 an nan tè a, dizan depi lè l enstale l nan tè a, li fè premye pitit gason l ke yo rele Izmayèl. E nou wè Bondye te di Abraram, M ap ba w posterite. Men se pa Izmayèl non. Posterite a m ap ba ou an, l ap sòti de dam ou marye avè l la ki se Sara, paske l te fè Izmayèl ansanm avèk sèvant lan, paske Sara pa t ka fè pitit. E nou te esplike sterilite a nan sans ke, enben, nan ansyèn kreyasyon an, adamik lan, nou pa ka pwodui des fruits de la vie. Fòk nou refèt, enben, pou n kapab vin yon fanm ki pa steril. La nou ka pwodui des fruits dignes de la repentance. E nou wè se lè nou sove vrèman, n ap pwodui des œuvres vivantes et non des œuvres mortes. Nou vin wè ke Abraram te vin fè yon pitit yo rele Izarak selon jan Bondye te pwomèt li a. E Bondye te di Abraram, M ap miltipliye w tankou etwal nan syèl yo, sab lanmè. Men, an reyalite, se pa de Izarak yo t ap pale, kòm nou konnen se de Jezi yo t ap pale. E sa ki enpòtan ke nou vle fè pase nan odyo sa a, sè ke lè Abraram fè Izarak, li gen 24 lane sou tè a. Kisa nou wè nan chif 24 la? Se sa ki enpòtan n ap aprann nan odyo sa, nan videyo sa. Nan chif 24, nou wè chif 12 la de fwa. 2 fwa 12, 24. Kisa l raple w? Li raple w, enben, nan yon premye tan, Bondye te chwazi 12 tribi ki sòti nan Abraram, pitit Jakòb yo. Lè Jezi vini tou, li chwazi 12 apot. 12 plis 12 ba w 24. E nou wè nan Labib yo pale nou de 24 vyeya. Nou wè tou nan Labib yo pale nou de 144. Yo miltipliye l pa 1000, li ba w 144 000. Men se 12 pa 12 wi, ki ba w 144. Tout chif sa yo, 24, 12, 144 000, enben se chif ki reprezante tout sila yo ki sove nan Jezikri. Se vre, te gen 12 tribi fizik, men yo tout lè 12 pa t sove. E menm te gen 12 apot fizik, men nou wè te gen youn ladan yo ki se te yon demon, asavwa Jida. Men se lè sèlman ou gade l nan yon vizyon, nan yon faz espirityèl, ebyen w rive wè, ebyen tout 12 sa li reprezante totalite, se siyifikasyon chif la wi, totalite, ebyen pitit Bondye yo, nan yon sans senbolik. Se sa 144 000 reprezante. Se sa 12 reprezante. Se sa 24 vyeya reprezante. E nou wè, lè Abraram fè Izarak, li gen 24 an sou tè a. Izarak se yon figi de Jezi menm. Atravè li menm, tout nasyon, ebyen, rantre nan Izrayèl espirityèl la. Yo vin pitit Bondye. Enben, jounen jodi a, nou ta renmen mande w, èske w se yon Izrayelit espirityèl? Èske w se yon pitit Bondye? Nou ta renmen Bondye fè w gras, nou ta renmen l fè m gras, nou ta renmen l fè nou gras avan ke pòt sali an fèmen. Enben, se leson sa a nou te vle aprann nan videyo sa a. Nou swete l te yon benediksyon pou nanm ou. E nou swete Bondye va kontinye beni w jiska yon lòt emisyon Konesans sou pawòl Bondye. Ke Bondye beni w. Se te Frè Samuel.